Youn nan pwofesyon ki la depi lontan lontan, men ke moun pa vrèman byen konnen, se pwofesyon saj-fanm. Nan koze akouchman jounen jodi a ann Ayiti, pou redui kantite manman ak pitit k ap mouri nan pasaj, wòl on saj-fanm, konpetans ak enpòtans li, se de repons ki fè ladiferans. Piske yon saj-fanm se yon pwofesyonèl diplome ki gen yon fòmasyon apati de yon kourikoulòm solid avèk de staj pratik ke l te swiv nan milye ospitalye yo. Men nan abitid ak kilti ayisyèn nou, nou te toujou makònen egzèsis pwofesyon saj-fanm nan avèk de kwayans ki pa gen anyen pou wè ak reyalite a. Matwòn nan s on akouchez tradisyonèl. Saj-fanm nan se yon pwofesyonèl ki etidye, li etidye tout pati fizyoloji a, aprè li etidye pati patolojik, li gen anpil konesans jeneral e li fè de staj klinik ke yo obsève li e saj-fanm nan reyisi pwogram lekòl li. Institut National Supérieur de Formation Sage-Femme, ki chita nan Pòtoprens, se sèl lekòl ki fòme saj-fanm ann Ayiti. Je vais faire l'insertion de la sonde vésicale. Kou teyorik ak kou pratik sou mannken bay etidyan yo bon jan aptitid pou yon akouchman rete sa l ye a, yon bagay toutafè natirèl. Akouchman se pa yon afè de medikal, de pakèt zouti, se yon evènman natirèl. Saj-fanm nan la, se pa li k akouche, li akonpaye fanm nan k ap akouche a. Li bay yon soutyen, li ba li yon èd, li la, l ap veye. Kote gon ti pwoblèm li deja wè. Li ede fanm nan mache nan pwosesis sa a. E saj-fanm nan prepare fanm sa a depi avan nan klinik prenatal. Sont à demeure, m ap mete. Ak 3 zan fòmasyon plis 1 an staj anviwon, etidyan saj-fanm nan resevwa tout konesans li bezwen pou fè yon akouchman, ki se an prensip yon bagay fizyolojik. Nan etid saj-fanm nan, li konnen tout konplikasyon ki ka rive. Li deja wè siy konplikasyon yo pou li pa kite konplikasyon an vini agrave. Li deja depiste yo, paske li konn fizyoloji a byen, li etidye patoloji a tou, li wè depi yon patoloji ap mache, e depi l ap swiv madam nan depi nan klinik prenatal, li wè genyen de ka ke yo rele de antesedan moun nan, tout sa ki ta kapab yon ka a risk pou moun sa a. De lane 2000, depi lekòl la reprann aktivite l pou tout bon, rive 2014, li fòme 349 saj-fanm. Se te sitou de moun ki te enfimyè anvan, ki pran fòmasyon saj-fanm nan sou 18 mwa 2 zan. Men kòm saj-fanm nan se yon pwofesyon aparantyè li ye, avèk bak 2 ke l reyisi, jèn nan ka antre dirèkteman, san l pa enfimyè anvan, pou yon fòmasyon saj-fanm, kote l ap soti ak lisans saj-fanm ni, olye de yon sètifika an espesyalizasyon, jan sa te ye anvan. Premye pwomosyon enstiti a, k ap gen dirèkteman lisans saj-fanm ni, ap soti an 2016 la. Rechèch enfòmatize, antwopoloji, biyoloji, biyochimi, famakoloji ak terapetik, sosyoloji, anatomi, eksetera. Se yon seri de kou ki rantre nan fòmasyon de baz yo. On a vu le col. Le col est dilaté complètement. Toute la présentation est sortie. On va avoir maintenant la présentation qui va se dégager à travers quelle partie ? À travers le vagin. Tout y ap pratike metye a, fòmasyon kontini y ap gen pou swiv ap ede saj-fanm ayisyèn yo vin pi maton. La dilatation se fait beaucoup plus rapidement, la tête descend et parfois il y a la position accroupie, ça donne de bons résultats. Anviwon 30 enfimyè saj-fanm e ki ap pwofese nan Pòtoprens, Jakmèl, Okay, Okap, konsa, te benefisye de premyè seri yon fòmasyon kontini ke FAM, Fondation pour l'Avancement des Sages-Femmes Haïtiennes, ki se yon fondasyon ki baze New York, te fè pou yo, ak sipò UNFPA epi Asosyasyon Enfimyè Sajfam ann Ayiti. Yo te pwofite de eksperyans, de metòd lòt sajfam sa yo ki egzèse metye a lòt kote nan lemonn e ki gen plis avans nan kesyon an. Nou genyen chans pou nou benefisye de eksperyans ke lòt sajfam aletranje yo fè, ki pou pèmèt ke nou menm tou nou kapab fè des eksperyans. Paske yo menm, yo ankò pli lwen pase nou nan nivo, nan metye sajfam nan. Yo gen des avancées plis ke nou. Donk yo vin pataje eksperyans yo avè nou e nou menm n ap kapab enplemante eksperyans sa yo pa rapò avèk reyalite pa nou nan peyi a. Le sol à l'hôpital, il n'est pas propre, donc n'hésitez pas à utiliser la chaise pour que la maman puisse se mettre. Lè nou pale de sajfam, se pa yon retou nou fè, okontrè, sajfam nan dwe yon moun ki dwe yon kategori de pwofesyonèl ki ta dwe nan premye liy de swen nan kesyon, nan koze sante matènèl, nan kesyon sante seksyèl, sajfam nan ta dwe nan premye liy nan. Dayè, gen de anpil etid ke yo fè, e OMS fè des études tou, ki montre ke lòske se sajfam yo ki nan premye liy de swen an, yo gen anpil benefis avèk sa. Pa egzanp, yo remake ke to seksyon sezaryèn yo diminye. Donk, lòske sajfam nan konn kòman pou l prepare yon fanm pou li afwonte doulè a, fanm nan pa pral sibi l. Ak anpil konpetans, ansyèn pwomosyon enfimyè saj-fanm yo ap bay sèvis yo nan plizyè lopital ak sant sante jounen jodi a, avèk yon bèl palmarès. M soti lekòl la 2007, sòti m sòti m rantre travay. Si se pou nonb dakouchman, m pa ka kontwole l. Paske inonbrab, tèlman w gen akouchman w fè. Nan yon matine n konn fè 30 akouchman. Nan yon nwit nou gentan, nou gen dwa fè ant 30 a 35 akouchman. Men si se pou sa, n fè anpil akouchman nan vi m. De 2007 lan rive a 2016 lan la. Ann Ayiti, gen yon medsen ak obstetrisyen jinekològ pou 12 mil moun anviwon. Kantite saj-fanm ki sou mache a, apèn 300 konsa, poko prèt pou kont pou bezwen ki genyen nan domèn nan. Men annatandan, keseswa konsiltasyon apre akouchman, keseswa akonpayman fanm ansent lan nan edikasyon pou sante l, keseswa nan fè akouchman menm nan de sant de sante, saj-fanm yo fè yon prizanchay total kapital. Ale, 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 ou prèske fini. Ou prèske fini. Ale, ale, ale. Ok, sa va. Pa pouse ankò. Pa pouse ankò, pa pouse ankò. Respire. Nan yon ti bout tan, medam saj-fanm yo delivre Andrèn ki gen 30 an e ki sou katriyèm pitit li. M kontan e fi k akouche m paske si m pa jwenn lòt moun m pran gason e fi m renmen k akouche m. Pay premye pitit mwen e fi k t akouche m. Dezyèm nan e te gason, twazyèm nan e gason. M di Bondye mèsi pou sa. M kontan paske mwen reyalize yon akouchman ki pa gen okenn konplikasyon ni pou manman ni pou timoun nan e ke tout bagay ale byen pou nou. Andrèn fini pa fè tifi a. Ti bebe a anfòm, ti bouch li bon. Jan saj fanm sa yo ap fè priz an chaj la, depi nan gwosès rive nan apre akouchman, objektif pou redwi to mòtalite matènèl ak enfantil la ap fè bon pwogrè.